Se polisye melanje a militè ki tire sou avyon an. Polisye ayisyen avèk militè ayisyen ki tire sou avyon an. Ou konn poukisa yo tire sou avyon an? Yo tire sou avyon an e ke pou ka fòse kominote entènasyonal ba yo sipò, ba yo èd pou vin goumen avèk nou. Paske yo menm yo pa kapab. Kòm lapolis pa kapab, Leta fè konbinezon avèk yo, li fè yo tire sou avyon an. Kounye a ou di ba nou prèv ke e nou k tire. Paske ou konnen nou menm e viv ansanm nou ye, nou pa nan vin pran presyon nan men moun. Premyè fwa nou t ap bloke èpòt la, nou te ouvè kout bal, ou pa te di e te nou menm. Nou pran responsablite nou. E jiskaprezan n ap voye kout bal la nan peyi a. Si pou n fèmen èpòt la, si pou kout bal tounen nan èpòt la, n ap pran responsablite nou, n ap di e nou wi. Men n pa vle moun ap ba nou dosye, nou pa vle moun ap fè rimè pou nou. Nou pa fè rimè nou menm. Sa n di n ap fè a nou fè l. Ou di, ranmase pye w tande papa. Ou gen anpil respè ranmase pye w. M di w sa deja, m p ap janm pale lèd de.